Sa rele konkonb. Men moun nan Nò yo rele y kòkonm. Men poutan, gon pakèt moun ki pa janm konnen si konkonb lan fè pati legim oubyen si y fè pati fri. Ebyen, mezanmi, konkonb lan fè pati legim yo. Men, poukisa konkonb lan bon? Ebyen, li bon pou yon pakèt maladi. Dèfwa ou ka gen yon bagay lakay ou, ou pa ta menm bezwen al lakay doktè non. Ou jis manje konkonb lakay ou. Ou sezi tande sa? Èske w abòne avè m deja? Ou like li? Ou pataje l tou? Ebyen rete la, se de konkonb nou pral pale w nan videyo jodi a. Tande sa, nou wè kòkonb lan? Se katriyèm aliman yo plis kiltive nan mond lan. Dayè, li gen plis pase 95 pousan dlo ladan l. Kòkonb lan se yon meyè aliman pou eta sante jeneral kò a. Li bese tansyon. Ou menm ki fè tansyon, ou pa ta bezwen ap bwè konprime pou tansyon an. Jis manje kòkonb, epi l ap bese tansyon an. E, konkonb lan diminye maladi kadyovaskilè yo. Li anpeche w fè kriz kadyak. E li anti-kansè. Lè w manje konkonb, li diminye risk pou ta fè kansè. Daprè kèk chèchè japonè, nan rechèch ke yo fè, yo jwenn ke konkonb lan bon pou moun ki bezwen pèdi pwa. Ou menm ki gen gwo vant, ou konsome konkonb, dayè konkonb lan la pou brile grès ki nan vant ou yo. E li gen vitamin C ladan l tou. Li bouste sistèm iminitè w yo. E ou menm ki gen movèz alèn, sa yo rele bakteri bikal la, oubyen an kreyòl sa yo rele bouch santi a, ebyen lè w manje konkonb lan, li fè bouch la fre epi li retire sant ki nan bouch ou a. Pou medam ki fè chit nan cheve yo, ebyen lè w manje konkonb lan, li rann cheve a repouse bèl. E ou menm ki santi w strese, olye w al bwè konprime, konkonb lan bon, li retire strès la. Li bon pou po, li bon pou dat, li bon pou demanjezon. Nou wè tout bagay ke konkonb nan gen ladan l? Ebyen, manje konkonb. Pou moun ki dyabetik yo, moun ki fè sik yo, tande m byen. Konkonb lan bon, ou ka manje l chak jou. Dayè, l ap redui to glikoz ki nan san an. Ban m ba w kèk remèd ke w ka fè avèk konkonb lan. Ou ka melanje konkonb avèk sitwon epi jenjanm. Konsa tou, ou ka manje konkonb lan konsa. E si w manje l ak tout po a, li pi bon toujou. Epi w a ban m nouvèl. Pa bliye abòne non. Ou wè bagay ou pa t konnen m vin di w.